Salut, salut mes frères et sœurs. Non mwen se Sandra, byenveni nan konprann pawòl la. Welcome back. Jodi a nou pral pale de dezyèm pati nan liv Jenèz la, ki se relasyon Bondye avèk Izrayèl. Dezyèm pati a prezante nou yon nouvo karaktè, Abram. Relasyon li avèk Bondye e pwomès Bondye a Abram ke Bondye pral chanje non l a Abraram. Menm jan nan premye pati liv Jenèz la, dezyèm pati a divize an 4 ti seksyon. Seksyon yo fokis sou diferan moun. Ti seksyon 1, ki fokis sou Abraram, ti seksyon 2, Izarak, ti seksyon 3, Jakòb, e dènye ti seksyon an ki fokis sou pitit Jakòb yo. Premye ti seksyon an, ke nou jwenn nan chapit 12 a 24, ki fokis sou Abram. Nan Jenèz 12, Bondye rele Abraram e li fè yon pwomès a li menm. Bondye di Abraram li pral fè l yon gran òm. Li ap ba li anpil desandan, l ap fè l yon gran nasyon e ap gen wa k ap soti de li. Sa vrèman enpòtan paske Abraram pa t jèn, li te granmoun. Desandan Abraram pral gen tè Kanaran. Se poutèt sa Kanaran rele tè pwomès nan Bib la. E Bondye pral beni tout nasyon sou latè atravè Abraram e desandan li yo. Benediksyon sa a kòmanse sou Abraram e desann sou pitit li Izarak, e pase sou pitit Izarak ki se Jakòb, epi li desann sou nasyon Izrayèl. Lòt bagay ke nou wè, Bondye te teste Abraram e li pase tès la paske li te kwè nan Bondye. Pa egzanp, lè Bondye te di Abraram pou l te itilize pitit gason l Izarak kòm sakrifis. Ki vin mennen nou nan dezyèm ti seksyon pou nou pale de Izarak. Bondye te beni Abraram anpil, e lè pitit gason l Izarak te prè pou l marye, Abraram vin voye yonn nan sèvitè ki te pi ansyen an pou l al chèche yon fanm pou Izarak nan vil kote li te soti, paske li pa t vle pou Izarak marye ak yon fi nan peyi Kanaran. Vrèman, sèvitè Abraram ale fè sa mèt li te fè l sèmante pou l te fè a. Sèvitè a te ale nan non Senyè a, kote ou ka wè Bondye te tande priyè sèvitè a. E se lè sa a li te vin jwenn ak yon jèn fi ki rele Rebeka, pitit frè Abraram ki rele Betwèl. E Betwèl te gen yon pitit gason ki rele Laban, e Laban te gen de pitit fi, Leya avèk Rachèl. E Rebeka vin ale avèk sèvitè Abraram nan nan peyi Kanaran pou vin madanm Izarak, e yo te fè de pitit gason, ki se Ezayi ak Jakòb. Esaü was Isaac's favorite son. Bondye beni Izarak, li te viv nan pwomès la e li te fè de pitit gason, Jakòb avèk Ezayi. Nan twazyèm ti seksyon an, ke n ap fokis sou Jakòb, se la nou jwenn Jakòb vòlè benediksyon gran frè l Ezayi, epi li kouri al kache kay tonton l Laban nan peyi Karan, e la li kòmanse fanmi pa l. Apre sa, Bondye vin chanje non Jakòb a Izrayèl, paske Jakòb te goumen ak Bondye e li te genyen batay la. Apre sa, nou vin wè Jakòb vin retounen nan vil Sichèm, nan peyi Kanaran, ki se tè pwomès la. Sou pati sa a, nou kòmanse wè pattern pèp Izrayèl la nan Ansyen Testaman, kote yo kite peyi a e retounen. Pa egzanp, kote yo te ale ann Ejip, yo te pase 430 ane epi yo retounen. On lòt egzanp ankò se te lè pèp Izrayèl la te fè 70 an ann egzil nan epòk Babilòn e yo retounen ankò. Dènye ti seksyon an ki se chapit 37 a 50, ki fokis sou pitit Jakòb yo ki vin tounen les 12 tribus d'Israël, men liv Jenèz la fokis sou de nan 12 pitit yo, se te Jozèf avèk Jida. De nan 12 pitit Jakòb yo te trè enpòtan. Jozèf, ke yo te rele The Dreamer, pitit ke Jakòb te renmen anpil la, avan lòt yo te vin vann li paske yo te jalou de li. Frè yo lage Jozèf nan yon pwi, apre sa yo vin vann li kòm esklav, epi li vin tonbe kay madan Potifa, kote Jozèf te vin tonbe nan prizon. Jozèf te teste anpil, lwayote l te teste, entegrite l, sajès li, e Jozèf pase tout tès sa yo. Ou kapab di Bondye te toujou avèk Jozèf. Epi Jozèf te vin premye minis ann Ejip, e se lè sa a nou ka wè lè frè yo te vann Jozèf la kòm yon mal, men later on ki vin on gain pou yo, paske Jozèf te vin ba yo manje e sove yo anba famin ki te tonbe nan peyi Kanaran. Lòt frè ki enpòtan nan istwa a, se te Jida, paske se li menm ki te gen ide pou vann Jozèf nan lesklavaj. Nou ka di ke Jida pa t yon bon moun, Jida te fè anpil lòt move desizyon, men, eventually nou vin wè Jida vin enb, kote nou wè ke li vin ofri tèt li nan plas ti frè l la pou l mouri instead of ti frè a. La a nou wè Jida vin repanti. E, nan fen liv la, nou wè yon benediksyon pou Jida kote li soti. From Judah ap gen yon wa pral domine over the nation nan lapè ak jistis. Sa se yon bèl pwomès. Jozèf avèk Jida ba nou yon limyè sou sa k gen pou vini apre Ansyen Testaman. Nou kapab jwenn tout pwen sa yo nan estrikti liv Jenèz la. Sa konkli liv Jenèz la. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv avèk nou. Tanpri, kite comments or kòmantè, abòne or subscribe a chanèl la, pataje or share, e pa bliye click on the bell for notification pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra. Au revoir, à la prochaine.